Bonjou mesye dam, bonswa, kòman nou ye? Jodi a nou tounen sou chanèl la kote ke nou pote pou ou yon nouvo videyo ki se kòman ou kapab met tag nan videyo. Men videyo a pap twò long, pou videyo a pa twò long, n ap oblije pran yon ti poz la, n ap tounen touswit apre poz la pou nou vin ba w ti sèvis nou pral ba ou a. Ok, n ap retounen touswit apre poz la, nou pran ti poz. Ok, mesye dam, jan ke nou te di w la, nou retounen kounya touswit apre poz la. Pou nou pa pran twòp tan, sa ke nou gen pou nou fè kounya la, nou gen pou nou ale sou YouTube, n ap klike sou YouTube. Men pa bliye mwen te di nou pou nou telechaje yon aplikasyon ki rele Tag You. Se li menm k ap pèmèt nou fè sa ke mwen pral montre pou nou fè a. Sa ke nou gen pou nou fè, nou prale sou YouTube, nou klike sou li. Efektivman, nou moute sou YouTube. Sa ke nou pral gen pou nou fè la kounya, nou pral chèche yon videyo ki gen tag. Nenpòt videyo, si w vle, mwen menm, si m vle, m ka pran youn nan pa m yo, oubyen ou pran yon lòt videyo. Mwen menm, m pral pran youn nan pa m yo ki gen deja. M ap kite l woule, ok, efektivman li parèt, wè, m ap pran ti tan. Ok, mwen menm, egzanp, m pral chwazi youn la, m pral chwazi, ok, m chwazi nenpòt videyo. Ok. Ok, nou pa bezwen kite videyo a jwe. N ap annik klike kote ki di compartir la, ki vle di pataje, nou klike sou li. Lè n klike sou li, l ap parèt konsa ban nou, kote ki di copiar vínculo a, ki vle di kopye le lien, nou klike sou li, apre sa nou tounen back. Kounya la, nou prale sou aplikasyon ke mwen te di nou pou nou telechaje a, ki se Tag You an. M ap montre nou. Ok, men ni la, nou wè l anba la, Tag You, n ap klike sou li. N ap kite l ouvri. Efektivman, li ouvri. Kisa n ap fè? Nou pral klike kote ki di obtener tag de la URL a, n ap klike sou li. Bon, li ka di sa nan lòt fason, li ka di, m ap mete flèch nan videyo a pou m kapab montre nou sa ke m vle fè a. Ok, m ap klike sou li, nou wè, nou gentan wè sa m vle fè a. Men, efektivman, li sou li, sa ke nou pral gen pou n fè la, nou pral depoze dwèt nou la, kote nou wè ki di, kote ki di pegue sou enlace de YouTube la, n ap klike sou, n ap met dwèt nou sou li, fè yon ti tan tou piti, epi apre sa nou leve l. Nou wè, li make pegar, pegar la ki vle di kole, apre sa nou kole. Kounya la, sa nou pral fè la, kounya nou pral kote ki di verificar la, ki vle di verifye, ou ka di check tou. Check tag, yon bagay konsa. Kounya nou klike l. Ok, efektivman nou klike sou li, nou wè l parèt konsa. Nou wè sa se tag ke moun sa te videyo. Nou wè, pou m pran tag sa yo pou m al mete nan videyo pa m, m ap klike sou ti bagay sa ke nou wè anba la, sou sa nou wè anba la, nou klike sou li. Ok, efektivman, m fè sa, tout bagay ok. M gentan kopye tout tag sa yo ke nou te wè nan videyo a. Kounya sa ke n pral gen pou n fè kounya la, nou prale sou YouTube Studio a. Sa ke m te di, pa bliye tou, nou gen pou n telechaje sa paske l ap vrèman itil. Kounya nou klike sou YouTube Studio a, nou klike sou li. Ok, efektivman nou klike sou li, n ap kite l ouvri. Ok, li ouvri la. Kounya mwen pral chwazi yon videyo nan videyo pa m yo, mwen menm, sa ke m vle mete tag lan. Egzanp, m pran sa. Kounya pou m mete tag la ladan l, m ap klike nan ti sin kreyon sa. Sa, ban m di nou ti bagay, sa se yon videyo m fèk mete, men m pa t bezwen videyo sa vre non, m jis mete l pou m te ka montre nou yon egzanp, pou m te ka montre nou egzanp lan. Ok, m pral klike nan sin ti kreyon sa. Ok, nou klike ladan l. Sa k fè m mete ti videyo a, paske m konnen li p ap gen tag, m mete l, m jis mete l konsa pou m ka montre nou sa ke m pral fè a egzakteman pou nou ka konprann. Kounya la, piske ti videyo sa m te fèk mete l, e m pa gen tag ladan l, n ap wè anba make agregar etiquetas. Nou menm, si pa nou an fransè oubyen an anglè, m pa konnen. Si l an fransè, l ap di ajouter des tags, yon bagay konsa, m kwè l ap mete. N ap klike sou li. E klike n klike sou li a, n ap kite dwèt nou fè yon ti tan tou piti sou li, antre 2 segond, 1 segond. Nou leve l, apre sa n ap wè l di pegar, pegar ki vle di kole, nou kole l. Kounya la, efektivman nou fè sa, men tag yo monte, nou wè, sa se tag ki te nan lòt videyo a. Kounya la pou tag sa yo, pou m ka anrejistre tag sa yo, mwen prale sou ti sin anba a nan telefòn nan ki ou wè k an ble a, m pa konn si pa la konsa tou. Ou klike sou li, aprè sa w ap wè, w ap gade anlè a ki di Guardar, Guardar la ki vle di anrejistre. M kwè se yon bagay konsa. Kounya la, n ap annik fè anrejistre, n ap klike sou Guardar la, anrejistre. Efektivman nou wè li ok. Tout bagay gentan ok. Ok la nan videyo sa kounya la m gentan gen tag ladan l. Ok. E nou pap pran anpil tan mezanmi se la n te rive nan videyo a, nou pap di videyo a twò long. N ap di w mèsi pou sa. E ou menm ki t ap swiv nou e ou menm ki te pran ti tan pou te tande sa m ap di a, pou te gade sa ke m ap fè a. E m panse ke la va itil ou tou. M ap di w mèsi bokou, n ap wè, n ap kwaze nan pwochen videyo n ap lage sou YouTube yo. Mèsi bokou.